Ou ta renmen fè biznis? Ou gen lide biznis? Depi lontan ou reve gen pwòp biznis pa w? Ebyen randevou kase ak Fondasyon Èt Ayisyen nan Pak Istorik Kanasik, samdi 23 mas soti 10 è nan maten pou 8 è nan aswè. Vin patisipe nan gran fwa antreprenarya, nou tout ka fè l! Vin apresye talan antreprenè sa yo ki soti nan tout depatman peyi a. Pwogram jounen an chaje, ekspozisyon, vant, konferans, rezotaj, jwèt pou timoun, sal je videyo ak sinema, elatriye. Anpil gwo ekriven nou yo ap an siyati, anpil prim ak kado ap bay, ak animasyon Kako ak Tonton Bicha, san konte kokennchenn konsè mizik k ap klotire jounen an ak yon pakèt atis envite. Wi, nou tout ka fè l! Kat yo ap vann a 500 goud pou granmoun, 300 goud pou timoun nan 2 magazen Gama yo. Jounen sa posib gras a Fondasyon Françoise Canez Auguste, Éditions des Antilles, Printit, Dixi Vox, Pepsi Max, HPS, Trip TV, Gama ak Kaytech.